Fè dimanch. Gade. Mwen mete lo bay. Ayiti. Ah, monchè, ti chen, monchè. Ke pase? Ah, jan m lèd la la, men. Ou te janm bo gason? Gade kaka, mesye. Y ap di l lèd, nèg la pa t janm bo gason, di l lèd. Yo, one night n poze la ba, DJ Bren Haitian de Edouard, Edouard O. Bon, m vini la, m vini lakay ou la, men Ayiti ou byen, an reyalite la, ou byen poze w, bagay sa yo, ou konprann, ou ret nan gwo kay ou, ou konprann, se nan gwo kay li isi a la, Wanament, ou konprann, so, Ayiti te travay pou sa, li di e kay li, bagay manti wi. Ah, monchè, bon, ou vin lakay mwen, bagay lòt moun epi pa lakay mwen. Ti kay, alè wè kay papa w, kay manman w, yo ba w fè ti ladesant, w ap fè dyòlè. Ki bò w te gentan travay tout travay sa a menm? Ah, monchè, fè dyòlè. De tout fason, nou nan bwen an la, Wanament, ou konprann, so. Nou just fon ti poze la, nou pral tounen. Deyò kote? Deyò lakay mwen. Deyò a twò lèd. Oh. Bag la pa bay lèd. Ah wi, li pa lèd. Men ou konnen nèg, yon ti jan dezabitye avèk kout tè a. Li pa alfate mwen lèd. Se vre wi. Li pa alfate mwen lèd. Oh, kòm m pa di sa, bon, nan kout tè m al travay chak maten. M bliye wi. Anben, pa a pye. Genlè sa, genlè sa. E wi. De tout fason la, bon. Jodi a 26, nou te vin wè Edaldo la, bagay misye vin jere bagay li Ayiti la, genlè li vin ka fanm li oubyen, ou konprann, bagay fanm ou vin jere, ou te di m sa w vin di m ou vin jere bagay, m pa wè anyen ou regle. M pa wè anyen ou regle, ou pa moutre m anyen. E vre, ou pa moutre m? Ou pa moutre m anyen, poko gen anyen ki fèt, bagay sa yo. Ou konprann? Wè, bagay, lòt bagay ou te vin jere, ou konprann non? E lòt ti afè ou te vin jere la bagay. E pale ak moun yo non frè. Pale ak moun yo. Haitian RD. Se Ayiti a m te vin jere menm mwen manti jan pa non. Se Ayiti a m te vin fon ti jere la papa. M vin jere kèk bagay nan Ayiti a men sa k pase se paske nèg yo toujou ap fè fòkè m bezwen regle paspò m, kat elektoral mwen tou sa epi nèg yo toujou ap bay pwoblèm, toujou ap mande kòb, toujou gon yon enkonvenyan pou Ayiti a. Tout sa w bezwen regle se yon pil bagay tou sa. M vin santi m jennen nan sans sa. M vin santi m pa alèz. Men trè byento m gen m al frape, m gen m retounen República Dominicana. M gen m tounen pou m frape menm jan ankò, ou konprann? M gen m frape. Men Bondye konnen. Depi nèg yo jere m tout bagay, tout bagay tonbe mwen epi m ap retounen. Retire cheve a. Ah, retire l. Retire cheve a, m vin yon lòt Edwaldo. Kounye a yo fè m tounen yon nèg, yo fè m tounen Edwa Ayiti. Lè m nan pwòblèm se Edwaldo m se panyòl. Men la m bon jan Ayiti a. Mes amours, toujou sipòte nou, respè pou nou anpil e m renmen nou anpil. Ok. Bon, antouka Edwaldo, se yon reyèl plezi, nou pral deplase la, ou konprann, so, n ap pot ti robusto la, bagay sa yo, so, pwodui Ayiti. Oh, ou te ka pote yon robusto pou Tati, non? M pote yon robusto pou Tati, e vre. Enben, m ap pote yon robusto pou Tati. Espere w pa pran l nan men m. Pote yon ti wonm tou. Ti vidaj. M ap pote yon wonm pou Ariel. Tande Ariel. Ariel, ou pale kreyòl. De tout fason, one love. Oh, fò m poze kesyon tou, wi. Kote moun, kote moun? M gon 20 dola la, m gon 100 goud la, wi. Bon, may de moun bouch. De moun poze kesyon, moun ki reponn, moun ki reponn. Gen kòb ayisyen la, m pa pral avè yo. Ey, yon timoun ap pase la, rele.